Pow! Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade video sa, pa bliye sou chanèl Gwo Koze Promo a mezanmi. Gwo Koze Promo a, pa bliye se Ti Gawo Lajan k ap pote tout video sa yo pou nou. Jodi a nou vin pale w de dyaspora, dyaspora an difikilte, konnen m se yon dyaspora tou mezanmi. Mezanmi gade nan ki eta dyaspora tonbe wi mezanmi, gade yon bagay. Mezanmi vin gade kote yo mete yon jèn gason k ap viv Etazini deyò. Gade kòman fanm nan ap filme misye mezanmi. Dyaspora yo te konn ban anpil valè. Dyaspora pa gen valè ankò non mesye, gade po bouda misye. Mezanmi, bon, dantre fwa yo depòte 2 dyaspora ki sot Lèzetazini mezanmi, nèg yo rive èpòt Toussaint Louverture a, epi nèg yo di yo pa ayisyen menn. Gen youn ki di yo mande y ap mande misye kesyon an kreyòl, misye di, yo mande konbyen tan w gen sou, misye di m gen 30 an, 30 an m gen Etazini, mezanmi pa fè kaka sa mezanmi, dyaspora pa, yo pa dwe trete dyaspora konsa. Epi nèg ki sot e Brezil e Chili yo ki rive Etazini epi yo kwaze avèk fanm yo epi yo kouri marye avèk fanm yo Etazini, kouri antre nan kay nèg yo ale san malèt, nèg sa menm yo mete l deyò l pa gon grenn malèt pou l leve bagay li yo pou l ale nan chasè, wè kote l ap mete rad li nan chachè. Mezanmi ou ta achte yon malèt menn, ou fè nèg Brezil wont wi menn. Mezanmi menm yon valiz ou ta achte. Mezanmi pa bliye sou chanèl Gwo Koze a k ap pote tout enfòmasyon. Nou gen enfòmasyon sou relasyon, bagay relasyon strong, Queen nan, Jenny Queen nan. N ap pote tout enfòmasyon sa yo, Lion. Pa bliye Lion se chanèl Lion wi, Lion vin plen ak abòne avèk Fedna. Lion p ap janm ka ret a Fedna paske misye se yon jèn ti gason. Ou panse l pral fè tout lavi l avèk Fedna, Fedna gentan gen 2 pitit, met sa nan tèt ou. Pa bliye, misye vin plen chanèl li abòne, l te avèk 15 mil abòne, kounye a Lion avèk preske 40 mil abòne wi, paske se chanèl li, 60 li ye kounye a, m bliye, m bliye, pèdi m ap pale bagay, bon Fednaelle se yon bèl ti fanm se vre men m renmen fason manzè men Strong, pa Strong non, li kite a Strong, epi li vin avèk Lion. Nou gen tout enfòmasyon sa yo mezanmi, se pa fèzè de kont n ap bay mezanmi, se gwo koze chanèl la konsa mezanmi. Bon dyaspora an difikilte mezanmi, nou gen dosye avèk fo pastè yo k ap fè pakèt, k ap bay levanjil la, yo pa vle bay levanjil la jan yo ye a, yo pran levanjil la pou biznis mezanmi. Chanèl gwo koze sa pral met pou yo, pa bliye chanèl sa gen 4000 abòne mezanmi, se pa pou bay, se pou yon kado yo fè paske yo konnen chanèl sa pral pote bon jan enfòmasyon mezanmi. Nou pa vin pale afè fanm ayisyèn ki vin Brezil, Chili k ap kite nèg yo, nèg yo fin antre rive èpòt epi yo lage nèg yo, y al jwenn lòt nèg. N ap pote tout dosye sa yo nèt, tout kaka chat mawon. Pa bliye nou pral gen studio nou la, nou gentan achte tout bagay yo nèt. Bagay ap vini la sou entènèt, se sak fè nou lage video a jan nou wèl la la mezanmi. Pataje video sa mezanmi, dyaspora an difikilte, nou pral pote, nou gen sponsor tou wi mezanmi, lòt video n ap pote tout sponsor yo mezanmi. Pa bliye se Ti Gawo Lajan ki avèk, k ap pote tout bèl video sa pou nou mezanmi. Mesye pataje video sa mesye. Bon, se chanèl ki pral gen plis, ki pral gen plis abòne nan lakou Brezil, se Ti Gawo Lajan k ap pote tout video. Pa ranse, Strong, se yon gwo bout, gwo bout tonton aktè nan zafè sinema. Misye se yon nèg ki renmen bèl fanm. Nèg lèd toujou renmen bèl fanm, mesye. Nèg lèd toujou renmen bèl fanm, wi. Se sa k fè misye kite Fednaelle, epi misye ale pran Jenny Queen. Queen nan bèl vre, mezanmi. Bon, m gon twòp bagay m pral fè la. Anabelle ak Jenny Queen, kiyès ki pi bèl? W a fè kòmantè anba bagay sa, paske gon yon nouvo video m pral fè sou yo. Bon, Fednaelle pa gen nan ni premye, ni dezyèm, ni twazyèm. Mete l, m pa konnen, n a di kote m a mete l, mezanmi. Li se yon bèl timoun vre, monchè l pa ka rive nan pye Jenny Queen. Kòman m di l la? Kòman w wè m di l? W a fè l kòmantè, paske mwen m pa fin bon nan kreyòl la tèlman non. Gwo koze promo. Ba!